Jodi a la, tout moun ka wè, pa gen videyo moun, e se sèl videyo ti zòn Tapachula, e m ap ban nou vizite la. Men m fè videyo a se just pou m ka pase yon enfòmasyon ban nou, e la nan moman an. M ap di avèk tout moun k ap gade videyo sou kanal sa, depi w kòmanse gade videyo sou kanal sa, ou pral jwenn tout enfòmasyon, gon seri de bagay de wout la, de Tapachula, on pil seri de enfòmasyon w ap jwenn yo. Jodi a m pase la pou m ban nou enfòmasyon sa a, ou menm ki gen pou pran wout la, ou menm ki gen pou kite lakay ou pou fè pakou an, pou pran wout la. Avan w pran wout la, enfòme. Enfòme pou kisa m di nou sa, se paske gen yon aksyon k ap fèt la nan moman an ki p ap vrèman bon pou kèlkeswa nasyon l ye an. E moman an pa bon ditou, ditou, ditou. E dapre enfòmasyon an, mwen gen moun ki pase ladan l, ki ban m enfòmasyon an nan bon ti mamit. E nan pakou an, genyen yon kote nan raje an, gen yon Afriken ki tiye yon vòlè nan raje an. Men menm moman Afriken an fin tiye vòlè yo, Ayisyen yo tou, yo tou jwenn woulib pa yo, yo tiye 3 lòt vòlè anba raje a. Kounye a la, dapre enfòmasyon nou genyen, e mwen pa t la, m pa ka di nou, dapre sa m wè, men dapre enfòmasyon moun ki pase ban mwen, mwen menm m toujou ap enfòme pou m bay bon enfòmasyon yo, moun sa yo, yo tiye an, yo tiye 4 moun, yo ta vle fè konnen la kounye a, gen yon afè de 50 grenn Ayisyen ki gentan pèdi lavi yo, ok. Pou 4 moun sa k mouri an, gentan gen 50 grenn Ayisyen ki pèdi lavi yo anba raje a. Moman m ap pale avè w la la, se polisye k ap pote sekou anba raje a, paske y ap tiye Ayisyen, y ap tiye moun yo anba raje a, se sa k fè mwen tou pote videyo sa a ba ou, ou pa wè m k ap pale, men ou tande vokal lan, se sa k enpòtan. Ou menm ki gen moun ki nan wout lan, enfòme de sa, ou menm tou avan ou fè pakou an, byen enfòme de sa, paske moman an li vrèman, vrèman konplike. Li vrèman konplike. N ap chache lavi, ann pa nan moman n ap chache lavi an pou nou detwi lavi nou tou. Paske chache lavi an se tout moun k ap chache l. Men lè w chache l ou detwi lavi w lan, se pa sa k enpòtan. Se sa k fè m fè videyo an pou nou jodi an. Li pral sou paj lan, se sa k fè m toujou di. Chak moun, lè w wè videyo sa yo sou paj lan, si w ka abòne, abòne paske w ap jwenn enfòmasyon. Ou menm ki gade l tou, ou ka voye l bay yon zanmi w, w ap jwenn bon enfòmasyon yo sou paj.